Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Bagay la kòmanse rèd pou Astrid. Kote Donaldo aprè tout sak fin pase yo deside di li pap ret a manzè ankò. Nap gade kote manzè ap sipliye misye. Ebyen misye di li pap rete se ale l wè pou l ale. Lè misye wè manzè ap sipliye l twòp, misye oblije mete ajenou nan pye manzè di manzè lage li ba li libète li. Ebyen antretan Dola li menm lal jwenn ak mesye Fantom 508 yo pou l reprimande yo, paske l ap plede di nèg yo, nèg yo ap plede di l yo poko ka fè kou a, kou a mal pase e li menm lajan l nan men yo. Ebyen, poutèt sa misye vin a 2 ti jwè l lage nan men nèg yo. Ebyen, nèg yo pa vle travay a 2 ti jwè yo. Ebyen, misye di se mwen k bòs la, mwen ba nou yo, se pou nou degaje nou travay ansanm avèk nèg yo. Ebyen, nèg yo pa fè tèt rèd paske se misye k bòs vre, ebyen, yo asepte pran 2 ti jwè sa yo pou yo frape ansanm avèk yo. Ebyen la nap gade Roody kap plenyen mizè li kote lap di gade nan kisa DP a lage li. Ebyen sa son bèl leson li kote anpil nèg ki bezwen pran eleksyon pran ti jèn yo mete zam nan men yo pou yo ka pran eleksyon. Ebyen lè yo fin gen eleksyon ebyen ti jèn sa yo ret a zam lan ebyen se lanmò ki pral pou yo. Paske lè w bandi se swa w al nan prizon oswa ou mouri e pi souvan se mouri bandi toujou mouri. La nap gade kote senatè a tout depite a vin kot prepre. Ebyen depite a li menm li andyable di prepre aprè sak sot pasel la li menm li vle pou pou prepre ta fè tèt dola. Ebyen senatè a di misye non nou paka fè bagay yo konsa nou paka antre nan fè mal. Misye di m pa konn bagay konsa mwen menm yo vide baz sou mwen, mwen viktim, ebyen mwen menm map vanje. Ebyen senatè a di misye nou pa ka fè bagay yo nan fason sa fòk nou rete tèt frèt. Misye gen dwa li menm li fè konsa, nou menm nou pa ka al nan touye moun paske bagay sa ka tounen kont nou ankò. Mezanmi la nap gade Astrid ki dezespere kotel pèdi Donaldo. Ebyen manzè rankontre ansanm avèk mesye Fantom 508 yo. Kote mesye yo panse pral gen bif ant yo menm avèk manzè, ebyen manzè li menm se kòmsil vin livre tèt li, li di nèg yo touyem, touyem. Dayè pou sam tap goumen an m pèdil nou mèt touyem. Jan nap gad nan ekran an manzè pran zam nèg yo met anba kou li kote lap di nèg yo, yo mèt touyel, yo mèt fin avèl. Dayè lavil pa enpòtan ankò. Ebyen la nap gade kote nèg yo ap teste ti jèn sa yo pran youn ladan yo di degajel al fè tèt manzè. Kesyonman ki gen la èske vrèman vre nèg yo ap rive fè tèt manzè oubyen èske ap gen yon bagay kap rive sove manzè? Sa se kesyonman. Si nou menm nou ta renmen konnen ki sa k pral pase, ebyen se ret branche pou n pa rate anyen. Pou n pa rate si manzè ap mouri oubyen si manzè ap ankò vivan. M ap di mèsi ak tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.